Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Sa depandamman de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye se Elena Etienne zanmi nou ki renmen nou anpil. Aswè a map fè videyo sa pou m fè pase yon mesaj avèk Ayisyen. Depi w pale kreyòl, wap konsène nan sa m pral di a la. Kisa mwen vle di nou, mesye konstriksyon yo? Isit an Repiblik Dominikèn gen yon grèv y ap fè kontre nou menm. Nou se twòp Ayisyen ki nan peyi a. Nou pa gen pwoblèm avèk sa, koz peyi nou pa bon, nou konnen vrèman ke gen de twa ki la. Sètadi y ap fè mach la se pou nou y ap fè l. Ou menm ki se yon Ayisyen, Ou se yon mayèt konstriksyon, ou se yon Ayisyen. Ou se yon enjenyè, ou se yon Ayisyen, ou se yon bòs, ou se yon Ayisyen. Ou se yon adjudant, ou se yon Ayisyen. Ou se yon kapata, ou se yon Ayisyen. Ou se yon moun ki nan pòt la, ou se yon Ayisyen. Ou se yon moun ki nan almasèn, yo, bagay yo di gwaldi almasèn nan, chèf almasèn nan, ou se yon Ayisyen. Ou konsène nan sa k ap fèt la. Ou travay pou lakas, ou travay pou jou, pou nenpòt sa w travay la, ou konsène nan sa k ap fèt la. Pandan moun yo ap fè mach pou nou, pou kont nou menm ki pa, ki nan peyi a. Ou menm si w te yon Ayisyen ki te gen wonte, si nou te gen wonte nou menm, yo fè mach la dimanch, Lendi nou te chita lakay nou. Mardi nou te chita lakay nou. Mèkredi nou te chita lakay nou. Nou wè nan 3 jou sa, sifi pou yo te rele nou pou yo te di nou yon bagay. Nou konn sa? Èske nou konn sa? Men mwen konnen Ayisyen se yon bann ti sousou, se yon bann tèt van, yon bann tèt vid. Yon pati pral di konsa kay li poko peye. On pati pral di pitit li pa gen daypè, lòt pati a pral di kay li pa gen manje nan konbyen jou, 3 jou, lendi, mardi, mèkredi ka fè w pa ka fè w mouri grangou. Ayisyen wi m konnen an, lendi rive mèkredi ka fè w mouri grangou. Jan w wè dimanch yo mande pou nou youn pa pran lari a. Lendi maten tou ret dòmi lakay nou gaz kole. Tout machin parèt deyò nan stasyon vin pran Ayisyen, Ayisyen pa al travay. Mardi, tout machin parèt nan stasyon vin pran Ayisyen, Ayisyen pa al travay. Mèkredi, tout machin parèt nan stasyon, Ayisyen pa al travay. Nan tout teritwa dominiken an, pou w wè, bon menm sèlman nan zòn Babalo a la kote nou fè l la, la kote y ap fè mach pou nou an, sèl la nou fè l, y ap gentan wè konsekans nou. Y ap wè enpòtans nou, paske nou menm Ayisyen nou se sèl ki nan manje a. Nenpòt kote nou rive san sèl la manje a pa gou. Nou pa renmen tèt nou, nou pa respekte tèt nou. Si nou te renmen tèt nou, nou te respekte tèt nou. Sa t ap gentan ranje deja wi. Sa t ap gentan ranje paske m sonje 2002, 2003 an Repiblik Dominikèn te gen kat imigrasyon sou Hipolito Mejia. M sonje yo te bay kat imigrasyon, yo te fè kat imigrasyon pou moun yo. Lè yo sòti kat sa te gon koulè vè. Lè yo te fè kat sa pou moun yo, lè w sòti, imigrasyon pa ka pran w depi l rankontre ansanm avè w. Men nou menm ti grenn Ayisyen k vin gen kounya, nou pa bay tèt nou valè. Si nou te bay tèt nou valè, ou wè dimanch yo mande pou nou youn pa sòti nan lari, enben lendi nou youn pa sòti nan lari al travay non. Mardi nou tout fè menm jan. Mèkredi nou tout fè menm jan. Nou t ap wè jedi. Bon si nou kenbe ata vandredi, lendi tout moun gen papye nan men yo. Lundi nou gen papye pou n al travay. Lundi nou t ap gen kat travay nan men nou. E biwo pou yo ta mande mete pou nou rapid. Pou n al travay. Ou t ap wè sa k t ap gen. Kòm nou s on blann souflantchou, nou pa respekte tèt nou. Ki koz lè yo vin fè nou sa yo fè nou yo. Jodi a la, on Ayisyen mouri nan konstriksyon. Gade tout bagay ki pare pou fèt. Men w pa konnen konstriksyon an, gwo otèl yo touris yo ap vin dòmi an, ki reprezante Repiblik Dominiken, Babalo Punta Cana se mache touris la. Ki reprezante la w pa janm konnen se mendèv pa w la ki konte, ki met lajan sa an Repiblik la. Si w te panse ak sa, sa w t ap fè? Si w te panse ak sa, ki sa w t ap fè? Ou ret lakay ou. Si w s on Ayisyen, Ou konn valè w, ou konn kote w sòti, ou konnen se Ayiti ou sòti vre. An nou fè videyo sa mache, lendi, mardi, mèkredi, kanpe. Jan dimanch yo mande pou tout moun ret lakay yo a. Pou moun pa pran lari an, lendi ret dòmi lakay nou, ret nan telefòn pou nou fè nouvèl. Pou nou gade kòman y ap pale de nou. W ap wè lendi, w ap wè lendi nou fè sa, mardi, Kanal 5, Tele Miklo, w ap wè tout nèt e listing diario Diario Libre, w ap wè Hoy, tout nèt pral pale de nou. Tout nèt pral pale de nou. E paske nou pa yon pèp ki ka fè moun pale de nou wi. Si nou te yon pèp ki te ka fè moun pale de nou, nou t ap wè sa n t ap fè. Nou pa pral tire wòch sou machin, nou pa pral fè anyen, nou pa pral goumen nan konpayi. Se lakay nou yo di nou fout bounda nou. Lakay nou, chita lakay nou lendi, mardi, mèkredi. Fout bouda nou lakay nou menm jan yo kòmanse grèv la depi dimanch lan. Mete bounda nou lakay nou. Nou pa sòti. Lendi, mardi, mèkredi ka fè nou pa manje. Li ka fè nou pa bwè, li ka fè nou pa dòmi, ti grenn k ap dòmi yo. Bon mwen nan raje n ap fout kouri moute desann tout jounen, tout nannuit nan raje. Epi nou pa ka bay tèt nou solisyon. Se nou k sèl nan manje a wi. San nou menm manje a pa gen gou non. Manje a pa gen gou, chita lakay nou lendi, mardi, mèkredi. Depi dimanch nou sòti nan konstriksyon depi samdi, lendi, mardi chita lakay nou. Akitèk la ki bezwen travay la, lendi lè l rive l pa jwenn li. Enjenyè a lè l rive lendi l pa jwenn li. Mayèt la mardi l pa jwenn moun sou chantye a pou l travay. W ap kòmanse wè y ap fè videyo y ap lage w ap wè si yo p ap di nou mo. Ouvè tèt nou, fè tèt nou panse, panse sa depi dimanch. Se zanmi nou Elena Etienne ki renmen nou anpil ki fè mesaj sa pou nou. Nou menm fè mesaj lan pase pou zanmi m yo, frè m yo, sè m yo, konpatriyòt mwen yo.